M di yo, si yo koupe tèt li, ban m kò a. Menm kò a pa ka ban mwen. E yo touye misye pou biznis li, men kay misye. E kay sa ki kay misye, misye gen biznis nan tè a, nèg yo fè konbinezon, an nou mache devan biznis la pou n al devan biznis la montre nou, ann ale. Men pou sa yo fè konbinezon, li pa ka ouvè, kle a nan men yo. Yo pran kle a sou li. E Chen avèk tout ekip li, li vin avèk yon nèg ki rele, yon nèg ki rele, yon nèg ki rele, wi, men, mega, mega e Chen ak tout ekip li, a tout, yon patnè ki rele Claude. Se yon patnè ki rele Claude, a tout Chen, yo pran misye devan, sou moto l, l ap vin nan biznis li. Nèg yo antre anndan l avè l ansit la, lè misye, lè madanm ni rele m, madanm ni di m yo antre anndan avè l ansit la. M rale telefòn mwen, m rele Chen, m di Chen, pitit gason sa k nan men m nan, e pitit gason m li ye, li di m ke li pa ka ban mwen l, l ap remèt komisarya l. Lè m al nan komisarya Pènye a, m vin avèk enspektè a, m di enspektè a ke se pitit gason m ki nan men nèg isit yo, ke al pran l pot ban mwen, enspektè a di m li pa ka pran l pot ban mwen, nèg yo gentan koupe tèt misye. Yo koupe tèt li, menm kò a, m mande yo, m rele yo nan telefòn ankò, m di Chen, ou te fè, kòman ou koupe tèt misye ban m kò a, li di menm kò a pa ka ban mwen. Li menm kò a, on nèg, menm kò a, li pa ka ban mwen. Komisè a Pènye a, e enspektè, komisè Petyonvil la, rele enspektè Pènye a, pou l di l al pran mesye yo anndan. Sa, Papouch remouri ankò. Papouch remouri ankò, enspektè a rele komisè a, li di se yon bandi. Se yon vòlè yo tiye a. Mesye, gade yon peyi n ap viv. Pou moun sot Boudon 12 janvye, ba nou moun sa yo la, gad sa yo mete nou la, nou pa ka viv. Pa gen moun nan lakou a la, si w antre nan lakou Panfil, lakou Koma, pa gen yon grenn moun ki rete, tout moun ale kite kay yo. Poukisa? Poutèt yon gwoup moun 12 janvye mennen ba nou. Nou pa ka viv. Pa gen tout moun al rete lòt bò larivyè, al rete Kwadèboukè, al rete lòt kote, yo kite kay. Tout moun kite kay yo. Poukisa? Mesye, maten an. Non, la, la, la ou pa ka pase la. Maten an, y al Karayib, y ap bay manti. Si Karayib jwenn verite a, se pou Karayib rele mwen menm. Vin la, antre nan sit la, al tande moun sit yo. Antre nan lakou a vin tande moun, y a jwenn verite a. Y al bay manti maten nan Karayib. Yo di yo bay kont manti yo. Yo pran m, silvouplè, m di yo, ban m kò a. Kòm nou koupe tèt li, Claude pran, Claude pran tèt la, li di tèt la pou bwè kleren. M di ban m rès la. Yo di yo pa ka ban mwen li. Sa pase dimanch, dimanch a midi edmi. Kòman pitit gason an rele? Li rele Papouch. Non ti non jwèt li rele Papouch depi l fèt. Misye rele Edwins Dieudonné. Non jwèt misye se Papouch. Premye pitit gason, misye fèt 81. Misye mouri, misye fèt 81. Sa se paspò l. Ok, madanm, di nou non. Mwen menm mwen se madan Papouch. Se pandan m la nan boutik la avèk mari m, epi li te kanpe yon moto a akote a, epi li an menm tan li te gen djògè sa sou li. Li rantre lakay la, li al retire, li mete yon bout jeans, epi toujou mayo a sou li, li di l pral kay papa l, Ti Moulen. Epi l pran moto a, l pran wout la dwat, l ale. E pandan l rive pi wo a, epi mwen menm m rantre m al pran bagay anndan, epi m tande pow! Yon sèl pow la m tande m kouri sòti, lè m gade m wè yon foul moun ki gentan antoure lari an. Tout chèche m ap chèche gen kontwòl, m pa ka gen kontwòl sa k ap pase a. E nan fè ridik pede gade gade epi m santi son moun y ap leve atè a. M di kèt, mari m nan fèk pati nan wout lan moute wi. M pran telefòn mwen m rele l. Wap wè menm telefòn li yo pran. Telefòn nan sone sone yo pa janm lese l reponn apèl la. E pandan li pa janm reponn m di wi sak pase a se mari m ki nan men yo. Epi nan pede kirye m wè kòmsi mayo a reflè a parèt m di wouy se mari m tout bon wi. Epi m kouri m moute anlè. Lè m gade m wè tèlman gen gwo zam nan men yo, si m rive m ap mouri. Mwen retounen bak. Kote m ap retounen bak, m ap rele anmwey pote m sekou paske yo pran mari m. San menm tan m rele yon frè m ki Pènye paske mwen menm se moun Pènye, mari m nan e moun anba galèt. Li di m l ap kouri al nan komisarya pou l fè deklarasyon pou mwen. An menm tan m ap di sa, epi m wè bakòp Pènye a k ap parèt, m ouvè de bra m ba yo, m di pote m sekou paske mari m nan nan lari antanke yon biznismann nou konn ap pase la nou wè l devan la, men l sou moto li pral kay papa l Ti Moulen. Men anpil bandi sòti nan sit la, m tande pow, poutan se mari m nan yo pran, yo goumen avè l anpil yo antre anndan. Men zam yo tèlman lou nan men yo, tèlman plen devan, bakòp la antre vrèman, m wè mari m nan k ap sòti, ki ap kouri men l pa tèlman gen fòs, paske l genlè gentan pran anpil kou epi l pran resevwa katouch. Dirèk pou l ta kouri sòti bakòp la pran l, polis la pran l nan men pou l sòti avè l, men ant foul la anndan tèlman gen gwo zam lou nan men yo, bakòp la pa ka arive fè anyen. Tèlman mari m nan gentan makònen polisye a pou sove l, sanben polis la, Se kouri yo kouri epi yo menm y ap tire, y ap tire epi yo fèmen baryè yo kòmanse tire mari m nan yo ansasine l anndan nèt. Yo pa menm ban m kò a. Èske sa pa rive yo konn gen mari w lan konn di w gen moun ki fè tantativ dasasina sou li deja ke l gen pwoblèm ak. Wi, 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 li te di m sa. Jodi a fè 15 jou. 16 mas a midi edmi li vin lakay, li di m konsa l antre nan biznis li a, l ap fè mizik. Gon patnè nan sit la, m pa konn si se kouzen Echenn, m pa konn si se frè Echenn, gen yon jòkè nan men l, li kole jòkè a avèk mizik pa l la. Li menm, li pran, li fèmen, li pran kle li, li fèmen biznis la, ke li fèmen l ale. Sou 3 jou, nèg yo rele l bò kay Dadi a dèyè a, yo fè l esplikasyon. Li di e derespektan, yo pa ka y ap bwè, epi pou misye fèmen. Misye esplike m tout sa, m di ou pa bezwen sa. M jwenn avèk Dadi, m di Dadi sa k ap pase konsa nan ou menm avèk Papouch. Dadi di m konsa men kòman bagay la ye, men kòman. Lè m balanse pawòl Papouch avèk pawòl Dadi, m wè pawòl yo pa fè menm. Misye di m li p ap rete, li pral Sendomeng. M di misye poko ale. Misye di m pral, li santi l menase, li p ap rete, li pral Sendomeng. M di misye tann mwen. Yo gentan fè plas pou misye Sendomeng pou l al desann Sendomeng. E mwen di misye poko ale. Tann mwen. M ap regle sa. Anben, men solisyon an, men rezilta a. Se lanmò misye nan. Konbyen timoun misye kite? Nou gen 2 pitit. M gen Edwina Dieudonné ki a laj de 13 ans. M gen Kervens Dieudonné ki a laj de 7 ans. Sa vle di l mouri kite 2 timoun ki li gache yo gache avni l, yo lage 2 timoun a 2 bra balanse. Èske misye konn bay zam ilegal? Non, li pa gen zam, li pa gen anyen. W ap wè depi lari an cho, l wè lari an cho, li di m chou, ann fèmen biznis nou, nou rantre. Nou ale nou kouche. Si nou pa ka sòti nan demen tou, nou rete. Depi konbyen tan n ap viv nan zòn nan? M fè biznis nan zòn nan depi, li menm li leve nan zòn nan, m fè biznis nan zòn nan depi 2007. E nan zòn nan nou fèt, e nan zòn nan nou te. Ok. Men li pa gen lòt timoun deyò? Non. Non, li pa gen. Ok. Mèsi. Fon sèl pou mwen, antanke yon jèn ki t ap travay di, antanke yon jèn gason ki konbatan pou l chache lavi pou pitit li. M vle pou yo fè m jwenn kadav Edwin Dieudonné pou m antere l ki andedan nan kan an. Paske li pa yon vòlè, se yon moun ki t ap travay di pou l te wè si l ta leve 2 pitit. Antanke yon jèn gason nan yon peyi konsa, depi a an 2007, li fè biznis, depi lè nou renmen, an 2008, nou anfante, nou gen timoun, n ap soufri sou teren ansanm. Li pa ka pase konsa, fò yo di yon mo, fò leta leve vwa l pou yo fè m jwenn kò a pou m antere l, fè fineray pou mari m. Di nou non, èske gen anpil moun ki rete nan kan an? Kan an, pandan m ap di w sa, ou pa ka rive pre paske te anpil katouch ap tire, si w ap rive pre w ka mouri, m pa ka rive pre pou m ka di w si gen anpil moun anndan. Ou pa t konn ale oparavan depi lè pa t ko gen gwoup gang nan? M pa konn antre nan kan, men biznisman m fè yo konn vin achte nan men m, men m pa konn antre penetre nan kan. Ok. Mwen fin pale avèk Papouch. Epi m di Papouch, m ba Kwadèboukè wi. Epi di, Dayo, degaje w, al Kwadèboukè paske lari a pa bon. Se an soti m Kwadèboukè, m tande lanmò Papouch. Men mezanmi, poukisa? Poukisa? Nèg la i pa nan delenkan, i pa nan chimè, i pa nan vòlè. Mezanmi poukisa? Poukisa? Kisa Papouch ye pou ou? Hein? Kisa Papouch ye pou ou? Zanmi m ke l ye. Zanmi m ke l ye. Zanmi m ke l ye. Zanmi m, zanmi m ke l ye. Li pap kite m grangou man papa Papouch se e tonton m li ye tonton m li ye pou Papouch pase nan fason sa nan figi nou sa fè konbyen may sa fè may pou pèdi Papouch nan kondisyon sa mezanmi men m bezwen kadav Papouch pou m pa m pa menm yn moso nan Papouch pou m al ti mete l yon kote pou m konnen Papouch te antere nou bezwen kadav Papouch m bezwen vye Papouch. Mwen pa kapab ankò, mwen se yon jèn ki leve nan galèt grefe, mwen se yon òfelen ki nan galèt grefe. Manman m mouri, grann mwen mouri, m pa, e se la m leve, se la ki espwa lavi m. Politisyen yo, nou menm nou pa nan politik nan zòn nan. Yo fè konnen se gang nou ye. Nou menm nou leve nan galèt grefe, nou pa gen pèsòn nan peyi a. Leta mete yon gwoup nan galèt grefe, nou menm leta pa janm pote èd ba nou. Se gwoup leta mete nan zòn nan se li yo yo sipòte. Gwoup moun sa yo leve kont nou, yo gen zam nan men yo. Nou se òfelen, nou pa gen moun ki pou ede nou. Se lòt moun k ap fè nou gras ap lonje men ba nou nan zòn nan. Nou pa konn sa pou nou fè, nou p ap travay. Nou nan chomaj. Nou nan chomaj, nou pa konn sa pou nou fè mezanmi. Mwen se jenès peyi a. Mwen ta renmen leta ta ede pèp anba, pèp galèt grefe nou sitiye n anba Pènye. Nou se jenès, nou se de moun k ap etidye ki nan inivèsite. Nou pa konn kisa pou nou fè, nou nan inivèsite, nou gen espwa leta ta di yon mo pou peyi, pou galèt grefe, an jeneralman pou Pènye, pou Ayiti. Mwen menm, mwen te Brezil. Lavi a pa t twò bon, mwen retounen anba galèt grenfen. Lè m retounen anba galèt grenfen, sa vin pi mal pou nou menm. Mwen pa konn sa pou m fè, m pa ka manje. M nan grangou, m ap mande Leta ayisyen, moun ki konsène yo. Paske mwen menm m pa konn mache, m pa gen kòb, m pa konn anyen nan peyi a. Mwen pa konn minis jistis lan. Mwen pa konnen ki leta ki nan peyi a ki pou sipòte nou, nou menm galèt grenfen. Kòm yo di se gang nou ye, nou menm nou pa gen zam nan men nou, nou de bra balanse. Nou mande minis jistis la fè yon fason pou nou menm. Nou pa gen moun, nou pa gen manje, nou pa gen anyen pou, nou pa gen lekòl, nou pa konn sa pou nou fè. Nou pa gen leta k ap sipòte nou. Mwen se yon jèn nan peyi a akoz de ensekirite. Yo vòlè paspò m, yo vòlè rezidans Brezil mwen. M te gen yon rezidans 5 an, yo vòlè l. M ap mande Leta, minis jistis la di yon mo pou pèp galèt grenfen. Mwen pa konn sa m fè, m se yon òfelen, m lage de bra balanse. M se yon inivèsitè. E frè Jenny ye, e frè Jenny ye. Tout sa yo fè yo benyen mete l sou do moun nan zòn nan ok mwen menm se anba galèt m rete m gen fanmi m moun isi a e fanmi yo ye swason anba galèt tòsèl son sèl fanmi yo ye gwoup gang sa t vin nan kan an 2014 kan la an 2010 an 2014 gwoup gang sa etabli nan kan an yo kraze komite kan an tout sa komite a fè si yo pa fè l dèyè depi yo fè l dèyè do tout desizyon yo pran si yo pran l dèyè gwoup gang sa vini yo vini desizyon sa pa pran Ogis peti frè al pale yon pakèt tenten nan karayib yo pran papouch boutik yo rache l yo koupe tèt li kounya la e fanmi moun tòsèl li ye e fanmi moun swason e fanmi moun timoulen moun penyè misye ye nèg yo al demanti yon pakèt tenten nan kan yo touye misye nou mande pou OIM vin leve moun sa yo yo vin mete nan kan an gwoup gang sa yo ki t nan kan nou mande OIM Prese prese pou yo retire moun sa yo nan kan sa, pou yo lave tè a, pou yo lave kan ba nou. Afè bare tè nou bezwen pran, nou pa nan bagay sa. Fon ti jenèz istwa kan sa kòman l fè egziste la pou nou. Mwen di w byen, kan la depi an 2010, aprè goudou goudou, moun yo sot boudou, yo vin la, nou te kòmanse viv avè yo. Men gen yon moun ki te di, Atosyon, moun sa yo t vin la yo pa bon moun non. Ok, yo pa bon moun. Apre sa, yo kòmanse vini vini tou piti tou piti, y ap vòlè moto, y ap vòlè bèf moun. Kounye a la, lè n kanpe anfas yo, yo deklare n lagè. Yo di, yo p ap kite kan pou nou, se nou k pou kite kan pou yo, kite zòn nan pou yo. Men kounye a la, yo gen, pandan yo, tann mwen pale, tann mwen pale, yo jwenn papouch k ap pase. Yo pran misye pou y al touye l, bakòp Pènye ap pase, yo rantre dèyè l pou yo pran misye, yo kòmanse bat li devan bakòp la. Bakòp la ale pou yo pran misye. Misye kenbe bouda bakòp la, yo ba misye yon bal. Pandan yo ba misye bapouch bal la, san misye vole sou polisye yo. Yo tire, yo bay polisye yo pas kòlèt, yo di deplase la, men se yon konplo l te ye. Yo fè yon fason pou yo wè y ap goumen pou pran misye, manti e konplo. Jounen jodi a, lè pèp la revandike, menm polis sa yo, avèk yon zoeke y ap vin tire dèyè pèp la ankò, k ap revandike pou yo ba yo kò a. Bravo. Men nou poko ka jwenn kò. Non, nou poko ka jwenn kò Papouch. Yo boule kò a. Yo koupe tèt li. Se nan ki zòn sa ap pase la? Ban nou non zòn nan. Sa pase anba galèt grefen. Y ap pale de Swason, y ap pale de Tòsèl. Moun kan yo, Ogis avèk, Ogis Peti Frè avèk Mandela Lixama. E y ap pale de anba, yo pale de Tòsèl, yo pale de Swason, men yo pa pale de anba galèt grefen. Se anba galèt grefen, yo met pye yo sou kou tout moun anba galèt grefen, yo fè tout sa yo vle, mache avèk gwoup gang yo, yo boule kay tout moun anba galèt, sa vle di yo gentan chere anba galèt deja, yo pran anba galèt deja, e sa fè y ap pale nan Karayib, yo pa pale de anba galèt grefen, yo pale de Swason, Tòsèl ki mèt ke yo. Ey moun ap pale. Kounya la, jounen jodi a, yo pa vle pale de anba galèt. Fò yo pale de anba galèt tou. Pèp anba galèt la mawon pou yo. Wè pa pale de anba galèt grefe. De anba galèt grefe ki gwo abse a. Sa vle di yo kanpe l. Yè oswa, yo okipe zòn nan nèt ak gwo zam lou. Tout moun anba galèt dezète kite zòn nan. Bako pènye a non konplis avèk moun lan kan sa yo. Ok. Fin touye frèm. Awè sa e chen ale lage dèyè Tizo, Tizo pa bandi, Tizo nan desetè, Tizo pa konn vòlè, e chen a yon bann lapolis dèyèl, atò ki nan peyi nap viv pou e chen ale, pou yon moun nonmen lapolis, pou e chen ale, poul pranl poul tirel poul boulel, men e chen ap pwomennen boule kay, pou e chen gon pi lakay li a, pwomennen tiye moun, lage ladann, pi a non jou, nou paka jwenn kò a, kote sa prale, sa prale anmweyy! Anmwey! Pou mande sekou! Anmwey! Di nou non, kiyès ki Echenn nan? Kiyès Echenn, Alyas Echenn, Echenn, Mandela, Mandela. Sa l ye, sa l ye nan zòn nan? Bandi l ye, bandi l ye, anlè a l ye, travay sa. Men kisa li ap fè nou menm? Sa l ye, pwomennen tiye moun, boule kay moun, al lakay moun, li bay matant papa m bal, li bay Mackenson katouch, 7 katouch, men li bay matant mwen katouch. Sa vle di nou pa gen kote pou n al pote plent. Wè kote bal la pase, li pran nan wè, li pran men, wè, li pran la, epi li soti la. Bal, on bal ou te pran la? Wi. Kiyès ki te ba w bal la? E nan sit la yo vin tire m. Fon ti pale avè nou non, di non, e bal ou te pran la? Wi, bal. E nan mawon li ye wi. Yo vin tire m. Yo boule kay mwen. Yo vin tire m lakay mwen. M se pitit, m se pitit li. M se pitit li. Nou nan zòn nan. Moun yo gen gwo moun k ap ba yo zam. Yo fè moun yo kite zòn nan nèt. Depi lè moun sa vin nan zòn nan, nou t ap viv pezibleman. Depi lè moun sa vini, nou di m p ap ka viv a moun sa, paske moun sa kote yo rete a, gè abitye fè. Yo teworize tout moun bò lakay yo, zòn Boudon. Yo vin rete isi a, depi lè yo vin rete a, menm ti chemen nan vakans nou pa ka fè. Yo tiye moun Swason, yo tiye moun, yo koupe yon tèt yon jèn gason, yo mete l anndan, pèsòn pa ka al pran l. Yo gen gwo zam nan men yo. Yo teworize, gon gwo bandi ki rele Echenn, li gen lòt ougan avè yo k ap fè gwo maji, yo tounen dyab pou teworize tout moun anba galèt. Si w al anba galèt la nou konstate pa gon grenn moun nan zòn nan, tout moun vole kite zòn nan paske moun sa yo teworize tout pèp la. Epi y al sou radyo, y ap tiye nou, y ap koupe tèt moun, epi y al sou radyo, y ap toujou ap denonse nou. Men kounye a la, gon jèn gason ki gen yon boutik devan, yo pran l devan boutik li. Yo tiye l anndan, pèsòn pa ka menm al dèyè kò a. Paske depi nèg yo devan nan kan an, yo tiye misye la, lapolis, yo tiye nèg la nan men lapolis. Nan men lapolis yo tiye, menm san vole sou polis la. Nan men la, misye fè, lapolis fè entèvansyon pou sove misye. Pandansetan menm polis yo pa alabri. Menm tout san nèg la vole sou polisye yo. Men moun kap fè bagay sa yo, kiyès yo ye? Yon pakèt bandi ki ret nan kan an. Sa vle di nan kan an, yo vini aprè 12 janvye. Yo te la pou 3 zan. Lè yo vin a moun sa yo, nou di èske nou menm n ap ka sipòte moun sa yo? OIM, ONI ba yo, minustah bay 1 an sekirite sèlman. Depi 1 an, Minustah deplase a e konsa y ap teworize nou. Yo bat moun yo zòn, yo pa di anyen. Yo kòmanse bat moun yo, misye pa konnen e li ki chèf tout zòn nan, li gen pou pran tout zòn nan pou li nèt. Yo pran tè, yo ale yo moute sou tè moun grando ki nan zòn nan. Yo moute sou tè a, moun sa pa ka gon ti gadyen ki t ap veye tè a, yo tiye misye gran jounen. Depi w pale, yo tiye w. Nou menm ki bò isi a la, wa n rete. Nou pa ka ret nan zòn nan. N ap tande youn nan sitwayen sa yo n ap pale la a sou Karayib maten an, ki fè kwè gen 2 gwoup gang bò isi an ki met tèt ansanm. Se pa vre. Youn nan kò gang yo se mesye Vitelòm, gen yon lòt ankò se Tizo k ap dirije l. Ki yo di se fas a fas k ap fè, se yon afwontman k gen. Pa gen fas a fas. Nèg yo, yo tiye yon premye jèn gason ki rele Menès. Nou la, moun yo anlè yo pa ka sipòte bagay sa a. Yo tiye yon lòt jèn, yon granmoun ki sot an Frans, ki vin pran, ki vin pran ti tan lakay li, rele Molèl, yo tiye l. Yon jèn gason kwaze avè l, li sèlman di l rekonèt moun zòn nan sèlman. Yo kwaze avè l paske l rekonèt moun zòn nan, yo tiye l san l pa konn anyen. Gon lòt eleman ankò ki ret nan zòn nan la a, yo kwaze avè l devan l pral mennen madanm li lopital, yo kwaze avè l yo tiye l. Misye rele Roberson, yo tiye l. Sa vle di, nou menm ni zòn nan nou pa ka sòti. Depi wè w sòti rive sou chemen an la, menm yon ti spò m konn ap fè la m pa ka fè. Depi yo konnen w ret yon kote, ou te ret anba gade yon kote, yo swiv ou kote w ye a. Yo teworize n. Sa vle di moun sa yo, kote yo sòti a, sa yo fè pou lavi yo. Yo vin lage yo la, depi lè yo vin lage yo la, nou di nou, moun sa yo, nou tande nouvèl, kòman yo konn ap viv, èske n ap ka viv la? Yo di y ap bay sekirite. Yo pa ba nou sekirite a moun sa yo. Yo wè pa gen sekirite, tout sa yo fè, yo wè n pa ka reziste. Moun sa yo lonmen non yo a, se de moun k ap rele sekou avèk moun sa yo, piske depi w rele, mwen menm yo ka di m gang tou. Depi m rele, mwen k ap pale a la, demen se yo pral di m se gang. Paske m ap rele sekou. Moun sa yo se de notab zòn nan ki toujou, tout zòn gen yon moun ki pou di anmwey, pou rele sekou pou yo. Moun sa ap di a se moun k ap rele sekou. Moun nan pa gade yo pè pale. Paske yo tou anfas, anfas li yo. Yo konnen depi pa pale jodi a la, nou menm paske moun zòn nan la, yo konnen se fanmi nou k ap rele sekou a, yo teworize nou. Yo konn lòt moun zòn nan konnen nou yo teworize paske se fanmi, yo tou teworize, yo tou teworize yo tou. Sa vle di pèsòn pa alabri anba, lè moun yo gade yo pa alabri, oubyen kite zòn nan, vole kite zòn nan ba yo. Yo di yo vin la, yo vin pou bon, se nou pou kite tout zòn nan ba yo. Y ap pran zòn nan wè rive jiska Taba 49, se sa yo di. Isi a se 49 rive kote yo sòti a la. Yo di tout zòn nan pou yo. Dayè yo kòmanse pran tè nan zòn nan. yo gen gwo don avè yo ki di yo pran tè a pa avè yo pou kapab gen gwo enterè. Alò gon sèten depi la Alaska y ap ba yo gwo zam pou te pou kanpe pou kanpe pou teworize tout moun. E yo gen gwo zam nan men yo. Ki kote nèg sa yo soti? Èske se te timoun ki te nan zòn nan? Yo pa timoun, e nou pre nan zòn nan. Nou natif natal nan zòn nan, e la. Wè granmoun sa a, grann li gen syèk 15 an. Men li menm li gentan gentan gen gentan gen 70 an nan zòn nan la. Mwen menm m pa gen lòt kote pou mwen ale la m ne. Tout grann mwen ki gen syèk 15 an la l fèt. M toujou poze l kesyon, kote l sòti di l la. Depi l ap pale m istwa depi lè kako. Li ap ban m istwa kako. Mwen m konn istwa kako e pa nan liv. Sa liv la ban mwen, sa grann mwen se li mwen ki li viv li. Ok kounya moun sa yo soti boudon yon kote sou Dyobèl 1 Dyobèl 2 moun sa yo konn fè Dyobèl 1 tout tan lan gè a Dyobèl 2 moun sa yo gè gwo kè gè yo konn ap fè di nou menm ti rebèl yo pa ka nou ka sipòte moun sa yo nou menm nou kanpe nou te gon komite nou te gon komite kanpe nou pa vle Paolo di nou yon ameriken rele Paolo di nou avèk nou san nou moun ap abite nan zòn nan kanmenm paske yo gon gwo dekoulman yo menm yo prè pou ba sekirite yo pa ba sekirite vre yo lage moun sa yo kre pou detwi nou moun yo pa viv moun nou la depi depi. Gen prèske 3 mwa pa gen moun ka manje paske tout moun strese se kòd mare nan vant paske tout moun wè yo pa labri yo ka mouri a nenpòt jou alò ou panse yon moun e pa yon bon prizon moun yo mete nou la wi pa gen moun la ka sòti alèz la okenn kote non yo pa ka sòti paske yo konnen a tou moman paske moun stasyon moto la moun wè moto son anplwa li ye son anplwa li ye tout moun bon sou moto la devan la plizyè fwa yo vin okipe tout moun ak moto la chak nèg yo lè yo gade yo grangou yo oblije fon ti parèt tou piti pou kouri antre ankò pou yo ka jwenn yon bagay pou manje èske w konprann sa son vi. Epi yo menm ankò, yo menm yo pran radyo, yo ap di nou de entelijan. Sa vle di, gwoup ki t al pale radyo maten an, ou demanti sa yo t al di a? Demanti konplètman, paske pou sa yo pa di tèt moun nan okoupe dimanch la, yo okoupe a, sou sa ka kò a lanmè yo la, pèsonn pa ka antre al pran kò. Lapolis antre yo pa ka pran kò a, yo fè bak. Blende vini, blende a vini fè bak. Nou Yo gon polisye k rele Romain avè yo. Se pou nou menm blende a te vini. Pou te vin pran kò a. Kò a te vin pran. Yo pa kapab. Paske te kou gwosè zam nèg yo tande k ap tire a, yo gon polisye k anndan rele Romain, yo gon M 50 nan men yo ki, epi yo tou gen lòt zam k ap, yo pran pòz yo vin bay zòn nan sekirite poutan manti zam yo vin ba nèg yo anba chal. Lè nèg yo tounen ale, lè gade wè kon zam yo konn tande y ap tande. On ti moman polisye yo ale.